Abòne avèk chanèl la, bay videyo a yon like. Baww! Chak jou nou leve, se mal peyi a ap vin pi mal. Men, kot fyète nou te genyen an? Imajine nou, pandan 10 dènye ane ki pase yo, si yon Ayisyen ta rive nan yon lòt peyi, yon etranje ta di w pou prezante l 10 bagay de valè ke gouvènman ayisyen an konstwi, ki jan de repons ke w ka bay? Kisa w ka prezante l kòm yon bagay de valè ke gouvènman ayisyen an konstwi? Alòske nèg yo still ap gagote kòb nan peyi a. M panse ke l ap pi fasil pou w ta reponn si l ta mande w tèl biznis, sou ki gouvènman e nan ki ane yo te boule l. Si l ta mande w tèl jounalis, tèl sitwayen sou ki gouvènman e nan ki ane yo te tire l. Si l ta mande w tèl masak sou ki gouvènman e nan ki ane yo te fè l, m panse w ap pi fasil pou ta ka reponn li sa yo. Men, si l ta mande w pou ta bay 5 lekòl tèl gouvènman te konstwi, m pa kwè w ap ka reponn. Si l ta mande w pou ta bay 5 lopital ke tèl gouvènman te konstwi, m pa kwè w ap ka reponn. Si l ta mande w pou ta bay 10 plas piblik ke tèl gouvènman te konstwi, m panse sa yo ap toujou ret an kesyon. Men, èske se sa k peyi a vrèman? Èske la nou ka di nou gen fyète? Èske nou panse si nou rete bra kwaze, nou kite menm nèg sa yo ki tounen sansi k ap souse san pèp la, se yo menm ki kontinye ap dirije? Èske n panse aprè 10, 15, 20 tan ankò, Ayiti ap toujou egziste nan jan de sitiyasyon sa? Èske nou ka imajine nou, pa ane, ki kantite etidyan ki fèmen dosye yo, yo oblije rann yo nan lòt peyi pou y al viv paske yo wè lakay pa gen espwa? Èske nou ka imajine nou pandan yon ane ki kantite jèn ki fini etid inivèsitè yo, yo oblije pati kite peyi a, y al viv nan lòt peyi, paske yo wè lakay pa gen espwa? Poukisa se yon pakèt nèg, kòmsi n te ka di san sèvèl, yon pakèt nèg kòmsi k pa t al lekòl k ap dirije? Sa vin fè tou moun k al lekòl, moun ki edike a, yo pa ba yo valè. Ebyen moun sa a oblije pati kite peyi a. Èske n panse la n ap janm gen yon peyi nan jan de sitiyasyon sa yo? M panse ke si nou ta vle gen yon lòt Ayiti nan 15, 20 tan ankò, ebyen depi konnya nou dwe kòmanse chanje fizi nou depòl pou n kòmanse rejte sistèm peze souse sa ki gen la jounen jodi a. Si vrèman nou ta vle yo gen yon lòt Ayiti pou yon nouvèl jenerasyon. Depi jodi a, tout Ayisyen konsekan yo dwe konnen yo konsène. Nou dwe fè yon feso pou n ini vwa nou, pou n di non, Ayiti pa dwe peri. Ebyen n ap di mèsi a tout moun ki te pran le swen pou te kapab gade videyo sa avèk nou. Si w pat ko abòne avèk nou, n ap envite w pou w kapab abòne avèk nou. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Yon estrateji pou nou kapab resevwa yon notifikasyon a chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo.